Bonswa moun mwen yo, kijan nou ye? Mwen vin di nou enpe de mo sou Djelens Production. Nou wè atis sa, se yon atis ki gen talan epi ki vle travay. Men li pa gen ase sipò. Mezanmi, m ap mande nou, chak grenn nan nou ki gade videyo Djelens Production, kite yon kòmantè epi bay yon like, abòne. Paske nou wè atis sa, li vle travay epi li gen talan. Men li pa gen ase fòs pou l devlope talan. Mezanmi, m ap mande pou nou ba atis sa sipò ak kouraj pou l kapab avanse vè l avan. Pa bliye abòne, kite yon kòmantè.